Bonjou lemond, bonswa lemond, spesyalman tout moun k ap gade videyo sa a. Kote nan videyo sa a, nou pral pale de Fantom Big Jim. So, ke tout moun ap tann on track Big Jim Fantom. So, n ap kòmanse ak Big Jim an premye. So, tout moun konnen kiyès ki Big Jim nan. Tout moun konnen kisa k Big Jim nan. Ki se yon hot artist, yon fat artist, e yon bèl atis. E tout moun konnen Big Jim, so, misye gon punchline anraje, yon punchline tèt chaje. So, ke Big Jim gon avantaj pou mwen menm, men kijan m wè l. Big Jim gon avantaj sou Fantom. Men ki avantaj li gen sou Fantom. Ke Big Jim, menm jan tout moun ap di Big Jim se on nèg kòmsi ki parese, li pa pwodui, men yo konn valè Big Jim. So Big Jim, moun pa tèlman tande Big Jim kèk tan sa. Si Big Jim pa featuring a yon moun, ou pa tande Big Jim kèk tan sa. Sa vle di gen anpil moun fanatik yo la y ap tann vibe Big Jim. Tout fanatik yo ap tann flow Big Jim, y ap tann lyrics Big Jim nan. Ki on ti avantaj sou Fantom, ke Fantom li menm ke n toujou ap tande l, nou wè Fantom tout nan entèvyou, tout ap fè entèvyou pa l, li nan tout bagay ke n ap tande Fantom e ke n tande mizik Fantom pi fasil, Fantom toujou ap lage on bagay, ke Big Jim nou pa janm tande l, e ke moun yo, ke kisa yo pral tann, kisa yo pral veye, yo pral veye Big Jim. Paske gen anpil moun se Big Jim yo pral veye, paske yo gentan konn Fantom nan. Yo pral veye Big Jim sou track la pou yo tande. Sa vle di se yon bèl avantaj ke Big Jim gen sou Fantom. Ki sou Fantom. Ke Fantom li menm, ki se on lòt atis apa, ke tout moun toujou ap tande. Tout moun toujou ap tande. Bon, kounya la nou pral pale de Fantom. Wi, Fantom li menm, ke tout moun konnen, ke tout moun konnen deja, sa son rapè, tout moun konnen l. Bon, m pa bezwen di anyen de Fantom li menm. M pa bezwen anyen pou m di de Fantom. Ke tout moun konnen ke Fantom gon best flow, Fantom, so, Fantom hot. Fantom hot, tout moun konn kisa Fantom ka fè sou yon beat, tout moun konn kijan Fantom ka varye sou yon beat, tout moun konn kisa Fantom ka fè. So, ke Fantom li menm, so, avantaj li genyen, avantaj li genyen sou Big Jim li menm, ke petèt, so, e pa pi bon kòmsi li pi konn rap kreyòl ke Big Jim, non, e pa pi konnen li pi konnen ke Big Jim, tankou, on nèg kòmsi ki pi konn mouvman rap kreyòl pase Big Jim, Big Jim pa tèlman konn anpil bagay, men Fantom non, Fantom fè anpil bagay nan game nan, e ke Fantom panse ke si Fantom sou yon track ansanm avèk Big Jim, jan m di l lan, so m panse kòmsi sou yon sèl track ansanm ak Big Jim, Big Jim ap gen yon bèl ti avantaj sou Fantom, paske gen anpil moun k ap tann Big Jim, gen anpil moun ki pral renmen tande Big Jim, petèt ki ka bay Big Jim. E konsa tou, selon jan Fantom antre a tou, moun pa pral oze bay Big Jim byen pase ke Fantom. E selon jan bagay la ye tou, si Big Jim byen pase, moun yo pral just di Big Jim byen pase pase Fantom. Paske men, m panse kòmsi sou yon, swa yon mixtape, tankou sou yon mixtape ki gon yon pi piti 6 a 7 track sou li, so m panse Fantom ap bat, m panse Fantom ap bat, Fantom ap bat Big Jim nan sans sa. Mwen m panse Fantom ka bat Big Jim nan sans sa. Men sou yon sèl track, sou yon sèl beat, so m panse Big Jim gon gwo avantaj sou Fantom. Gon gwo avantaj sou Fantom, sitou pa rapò a piblik la k ap tann Big Jim anpil.